vini nan live. Paske ke, ok, èske, ok, bon m poze yon kesyon, bon m poze yon kesyon, bon m poze yon kesyon. Ann di nou ta date nou renmen, èske lè n ap fè bagay w ap aksepte m mete l sou live? Kòman? Si m ap fè bagay avè w, èske w ap kite m mete l sou live? Lè yo di fè bagay, kisa ki fè bagay? Ok, like, if we having sexual intercourse, èske w ap aksepte m mete l sou live? Oh, so w ap eseye di ke si m pa ta vle sa sou live, anyen pa sipoze sou live? Entim. Intimacy. Èske w konprann? Sa vle di ke ou pa ka ap nan mande, ou pa ka ap nan mande moun kisa yo panse, paske lè nou pral fè bagay prive, ou pa pral mete l sou live. Ou konprann? Nou pa bezwen fè twòp pale la. M panse ke nan konvèsasyon sa a, m p ap janm genyen, because ou gen twòp lyrics pou mwen. Non, a. M pa fè konvèsasyon sa pou m genyen w. Hey! Steve J! Gade yon mizik ou fèk ekri pou mwen. Nah, nah, nah. Mwen menm, m pa ka ekri yon mizik pou ou ke m pa viv avè w. Fò m viv mizik la anvan m ekri l. Woy. So, So you can't give me, you can't even give me a sample of what a date would be like with you? Where would you take me? Ou pa ka ban m yon ti egzanp? Ban m di w yon bagay. Listen to me. Once we turn off this live, any sample you want, w ap ekri m, w ap jwenn li. M ap mande medam yo sa yo panse. Ban mwen sa yo panse. Ok. Èske tout medam sa yo ap la lè n ap fè bagay? Non, but yo ka ede m pran yon desizyon. Yo pa ka ede w, ok, sa vle di ou pa janm pran desizyon pou kont ou, tout vi w se moun k ap, se moun k ap di w kisa pou fè? Non, but gen desizyon ou ta renmen mande moun. Paske lè ou kwaze yon nèg ki yon trapper, ki nan HMI lan, ki ayisyen, ki rele Steve J. Bryan, But bagay sa yo, èske w panse yo, èske w panse yo defini m? Èske Michael atis ki fè mizik, se sa ki defini w? Aren't you more than that? Ou pa plis ke sa? Wi. That's what I wanna know. Ou gen lyrics wi, Steve. M pa gen lyrics. Èske w Of course ou gen lyrics. Gade souri w. Yo, se pa lyrics. Se just, let's be logic. Ou pa bezwen moun. Yo tout ap ri w wi la. Yo tout ap ri w wi la. Baldous, baby. Sa k gen la, Baldous? Yo tout ap ri w wi la, Steve. Yo konnen se bwase w ap bwase m. Non, se pa vre. Sa, poukisa? So, sa pa rele bwase, ou pa bwase m. Ou konn ki pwoblèm mwen vin gen avè w? Men ki pwoblèm mwen gentan kòmanse gen avè w la. M ap pale avè w, m ap di w sa m panse, but ou fokis sou sa moun ap ekri menm. Like, kijan m pral pran w serye si m ta vle date avè w? Ou konprann? So, sa vle di, sa vle di, sa vle di. Steve, m konnen w gen mennaj, m konnen w gen mennaj, epi m konnen w gen 3 side chick. Tande non, m konnen w gen mennaj, epi m konnen w gen 3 side chick avèk mennaj lan. So, ou full. Sa se sa w kwè? Sa, non, se sa m konnen. Ok. And ou konnen l kòman? Èske m te, suppose I did my research. Ou konnen l kòman? M konnen l paske se sa yo di m. Ok, sa yo di w, sa vle, pa gen kenn fondman, pa gen kenn prèv. Like, what you're saying is not reliable. Sa vle di ke mwen menm pèsonèlman, antanke gason, m pa pral parèt, m pral pwouve w le contraire. Si se sa w vle kwè, kite l nan tèt ou. Si w vle konn verite a, ou konn sa pou fè, you got my number, just call me. Woy.